Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, avèk anpil plezi kòm dabitid. Mwen kontan retwouve m nan mikwo a la jodi a, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Nan videyo sa, nou pral pale anpil koze. Premye minis Ariel Henry koumanse pran frap. Premye minis Ariel Henry kòmanse pran ti tap nan moman nap pale la, medam e mesye, paske gon seri de bagay misye vle fè ki ale odela de sa ke l gen kòm konpetans antanke premye minis. Rete konekte nap vin avèk plis detay pou ou. Antouka jodi a misye te bay yon pwen de près, li pale kisa l di nou pral fè w tande Ariel Henry kap pale epi aprè nou pral vin fè 2 kòmantè ke n estime ki ekstrèmeman enpòtan paske fòk Ariel Henry konnen ke li se premye minis, gen bagay li ka fè, gen bagay li pa ka fè, menm si li gen volonte a la verite pou l fè yon seri de gwoup moun plezi nan peyi Dayiti. Rete konekte. Premyè dam Martine Moïse, aprè l te fin debake nan peyi Dayiti pou l te kapab òganize fineray mari li, ansyen prezidan Jovenel Moïse, Enben, kite peyi a. Premyè dam nan, li pase plizyè jou nan peyi Dayiti, fineray fin fèt, li òganize yon seri de bagay ke l te sipoze òganize. Enben, jodi a la, li kite peyi Dayiti an direksyon Dèzetazini Damerik. Kisa l al fè? Rete konekte, n pral vin avèk de kòmantè, piske n wè gen anpil bagay k ap di otou de premyè dam Martine Moïse. Gen anpil lòt enfòmasyon nou sipoze wè jodi a, gen anpil lòt kòmantè ke nou sipoze fè nan emisyon sa a. Nou pral wè yo aprè ke m fin remèsye w, paske an verite ou montre n ke ou apresye travay n ap fè sou Unison nou, e ou montre n jisteman ke Unison nou an se afè pa w ke l ye. Nan 3 dènye jou sa yo, nou ka remake mwen pa t twò prezan. Mwen pa t twò prezan, se pa paske m gen yon pwoblèm. Li ekstrèmman enpòtan pou m pale, pou m di nou sa, paske mwen resevwa anpil mesaj, anpil apèl de moun ki enkyè, paske dabitid yo pa konn tande, kòmsi yo pa konn pase tout tan sa yo pa tande Wendy Phel. Men m ap di nou, mwen oke, mwen anfòm, se tou senpleman yon bagay ke m t ap fè, m gon kesyon de demenajman ke m t ap jere la, bagay sa yo. Donk, ki pran m un peu de tan, tout lajounen, tout lannwit, m ap travay, e m gon seri de lòt bagay ke m sipoze prepare, bagay sa yo, monte mèb, kraze mèb, etsetera. Bagay sa yo ekstrèmeman enpòtan e yo pran tan, sa vin fè ke lè m fin fè yon seri de travay, li twò ta, mwen pa gen tan fè videyo. Donk, mèsi anpil nou tout nèt ki t ap gade m, ki t ap tande m pandan dènye jou sa yo, e jisteman ki te enkyè paske yo pa t tande m pandan 3 dènye jou. Mèsi anpil, je vous aime, e nou montre m lanmou ke n gen pou mwen an se yon bagay ekstraòdinè. E sa montre m a kèl pwen travay ke n ap fè a li rive sou nou e ke li enpòtan nan je nou, nan zòrèy nou. Sa montre m anpil moun renmen, men vrèman moun ki renmen travay ke Wendy Phel ap fè yo, enben yo plis pase moun sa yo, oubyen de twa ti grenn moun sa yo, kòmsi ki ap tante fè yon seri de bagay ak non Wendy Phel. Antouka, je vous aime, en vérité, merci. Ne vous inquiétez pas, tout bagay anfòm, mwen anfòm, mwen pa gen oken pwoblèm, se ankò yon fwa yon seri de bagay ke m te sipoze òganize ki te pran m tan ki fè nou pa t tande m. Désormais, je suis de retour e mwen la pour la plus belle e n ap kontinye fè travay la. Mesdames et messieurs, avan ke nou vin fè de kòmantè sou yon seri de desizyon Ariel Henry t ap prepare l pou l pran la, paske Ariel Henry, sou presyon yon seri de moun nan peyi a, ta pral tante pou l koumanse anile yon seri de dekrè ke Jovenel Moïse te pran, medam e mesye. Misye pran ti tap e l oblije fè bak. E la nou pral fon ti pale avèk Ariel Henry paske sa li merite pou n pale de. Men byen avan, avan ke n fè kòmantè, ann tande Ariel Henry ki te òganize yon pwen de près jodi a aprè yon konsèy de gouvènman ke li te dirije. Ann tande Ariel Henry, n ap retounen pou les commentaires. Bonjour. Je voudrais remercier la presse. Je voudrais remercier la presse pour sa présence et pour sa couverture depuis l'installation du nouveau gouvernement. Je compte beaucoup sur votre professionnalisme pour couvrir les actions et les activités du gouvernement. Aujourd'hui, j'ai eu l'honneur de présider au premier Conseil des ministres de ce gouvernement. Et à cette occasion, j'ai présenté au gouvernement la vision globale et les priorités du gouvernement pour la période intérimaire allant de maintenant jusqu'aux élections. La mission de ce gouvernement est de préparer les conditions pour qu'on ait des élections le plus rapidement possible, des élections libres, honnêtes, transparentes, avec une large participation de la population et un gouvernement qui s'en passe pour qui. C'est-à-dire qu'un gouvernement qui n'aura pas de favoris ou de gens qu'il favoriserait. Pou nou gen anviwònman sa a, nou bezwen sekirite toupatou. Nou bezwen ke tout moun ka gen lib sikilasyon anndan peyi a. Il nous faut restaurer l'autorité de l'État, rétablir la confiance dans l'administration et dans la justice, avoir une stabilité sociale, respecter les droits de la personne. E sa nou vle sitou, nou chanje de fason nou gen relasyon les uns avec les autres. Pou sela, nou vle ke gen yon dyalòg pèmanan e estriktire o nivo du gouvernement, men osi o nivo de la population. E nan dyalòg estriktire sa a, youn nan bagay ke n ap chèche, n ap pral chèche yon konsansis pou ke nou rive a yon akò, un accord entre les forces politiques, la société civile, dans le meilleur délai. Youn nan leitmotiv gouvènman sa a, e ke prezidan Jovenel te di ke nou dwe genyen, se la réconciliation et l'unité de la famille haïtienne. N ap gon refus de l'exclusion e nou vle fè on nouvo modèl de gouvènans transparente et surtout, wi, transparente et surtout sans corruption. Nous allons rechercher le bien-être de la population, car la sécurité sociale, la lutte contre le chômage est important, même si c'est pour une courte durée que nous sommes là. Par ailleurs, nous entendons qu'il y ait une poursuite de l'enquête concernant l'assassinat crapuleux et odieux du président de la République. Nous entendons à ce que tous les commanditaires, tous les auteurs de cet assassinat soient traduits en justice. C'est une affaire d'État e kèlkeswa kote moun sa yo ye a, n a pral pousuiv yo e n ap mennen yo bay lajistis. M ta vle di nou tou ke pandan semèn sa a, m fè plizyè rankont. M fè plizyè rankont avèk la kominote nasyonal. Toudabò, m te pran angajman pou m te pran baton de pèleren mwen pou m rekòmanse a wè aktè ki nan lavi politik, men osi nan lavi sosyo-ekonomik. pou m ka konstwi yon laj konsansis pou m ka rive a yon akò politik pou ke nou kab gen yon gouvènans, sa yo rele yon gouvènans apeze, gen mwens remou nan lasosyete e ke nou ka òganize de trè bòn eleksyon. M rankontre plizyè òganizasyon sosyete sivil. An patikilye, mwen rankontre des acteurs de la société, du secteur économique. M ap kontinye avèk des rencontres avec des acteurs politiques et d'autres rencontres ap rive fèt dans les jours qui viennent. Les discussions jusqu'ici sont difficiles mais constructives. Le dialogue reste le maître mot de toutes les actions que mon gouvernement va entreprendre pour réconcilier la nation haïtienne. N ap kontinye avèk manm gouvènman mwen an e tout sektè nan lavi peyi a pou nou kapab retire, elimine tout iritan, tout bagay ki ka anpeche pou nou rive nan yon bon akò politik prese pese pou n kapab fè eleksyon san paspouki. Mèsi bokou. Merci, merci à vous tous et à vous toutes. Merci la presse. Donc c'était juste un point de presse, donc pas de questions. Merci beaucoup. Medam e mesye, nou t ap tande Premye minis Ariel Henry ki t ap pale nan kad yon pwen de près ke li te bay aprè ke l te fin òganize yon konsèy dè minis maten. Fòk nou di w, konsèy dè minis sa l te fèt nan yon kontèks de tansyon. Poukisa tout tansyon sa yo? Pa bliye depi aprè nèg nan peyi Dayiti fin touye prezidan Jovenel Moïse la, ebyen, te gen yon dyèl la pou konnen kiyès ki t ap pran tèt pouvwa. Bon, finalman, se Ariel Henry ki pran tèt pouvwa e se li menm ki premye minis jodi a. Medam e mesye, depi lè Ariel Henry premye minis lan, se premye fwa misye ap òganize oubyen misye òganize yon konsèy dè minis pou moun sa yo ki fè pati de gouvèneman an pou yo reflechi sou yon seri de bagay e pou yo di men kisa gouvèneman sa a gen kòm fèy de wout, men kisa yo menm yo gen pou yo fè pandan ti tan ke yo dwe pase nan tèt peyi a la. Nan premye konsèy dè minis sa a, youn nan bagay ke Ariel Henry te lage nan òd di jou a, se l'annulation, mesdames et messieurs, du décret créant l'ANI, les amis. Nou konn kisa k ANI an? ANI an, jisteman, se ajans de ransèyneman sa a Jovenel Moïse te swete kreye. E pou l te kreye l, fòk li te gen yon zouti legal nan men l, e se sa k fè l te pran dekrè sa a pou l te kreye ANI an. Men gen yon pakèt moun, se des ennemis de la République ke yo te ye, puiske Jovenel Moïse sa pa gen anyen ke l te fè ki te bon, malgre ANI an t ap yon bon bagay pou peyi a, yo tout te leve kanpe, yo tout te trete Jovenel Moïse de diktatè, yo te di antouka dekrè sa a s on bagay diktati ke l ye, Jovenel Moïse la dezòmè l pwouve l s on diktatè, alòske dekrè sa a pa gen anyen ki pou wè avèk la dictature. E youn nan bagay ke nèg opozisyon yo te di ke yo t ap fè une fwa ke yo pran pouvwa, se anile pifò dekrè, pifò arete ke Jovenel Moïse te pran. Enben, egzakteman. Lè m di nou ke Ariel Henry a, misye pa on moun ki Jovenel, misye se pito on nèg de lopozisyon politik ki a un moman done te travay nan pouvwa, puiske gwoup li nan opozisyon an te voye l al travay nan gouvèneman, nan pouvwa Michel Martelly a, eben, yo vin wè misye kòm on nèg ki kòmsi nan gouvènman. Bon, nou konnen kòman bagay la ye nan peyi Dayiti. Paske ou p ap di menm betiz avèk on nèg nan radyo, etsetera, yo pa trete w de opozan. Okontrè, yo trete w de moun ki kòmsi ap vann nanm yo avèk pouvwa. Enben, se egzakteman nan sa Ariel Henry te twouve l. Men, alaverite, Ariel Henry sa pa t janm yon nèg ki PHTK, li pa t janm Jovenel. Misye, se yon nèg ki soti dan lopozisyon. E, jisteman, avèk volonte sa ke Ariel Henry genyen la, pou l anile yon seri de desizyon, yon seri de dekrè, yon seri de arete ke Jovenel Moïse te pran, li montre w trè klèman ke li menm, li gen vizyon pa l. Men le pwoblèm, mwen menm pwoblèm ke m gen a sitwayen sa, Jovenel Moïse te mete w premye minis. Ou te chwazi vin premye minis. Èske w te chwazi vin premye minis avèk jisteman yon volonte, yon konsyans? Èske w te konn nan kisa w ta pral vin foure kò w? Paske nan je moun ki nan opozisyon Jovenel Moïse la, misye gon pakèt pasif. Ou konnen w t ap vin premye minis, dekrè ANI sa ou pa t ap janm ka vin manyen l. Si Jovenel Moïse te egziste, men w te aksepte kanmenm. Sa vle di, pandan Jovenel Moïse t ap nome w la, ou pa t gen pwoblèm avèk ANI. Men yn fwa ke nèg fin touye Jovenel, li pa egziste, se ou k chèf, pou w fè gwoup moun sa yo plezi, premye bagay ou wè pou w fè, se anile de dekrè ki antouka ta kapab itil sosyete a plis ke yo ta fè sosyete a mal si nèg nan peyi Dayiti, menm moun sa yo ki patisipe nan touye Jovenel la, Moïse la, yo pa deside ap fè politik tenten. Poukisa m di sa lèzanmi? Epi m pral gade èske se yon bagay ki konstitisyonèl sitwayen sa ap fè. Nou pral gad sa toutalè. Bon, malgre nou pa nan dwa nan peyi Dayiti, li enpòtan pou n di sa. Bon, nou fè referans ak konstitisyon, men nou pa nan dwa. Nèg nan Ayiti fè sa yo vle, nou pa gen afè dwa. Wi, mwen t ap di ke dekrè ANI sa a, se yon dekrè ki te ekstrèmeman enpòtan pou peyi a. Laprèv, Jovenel Moïse te deside kreye ANI sa a, se paske tou senpleman gon seri de, gon bann milyon k ap depanse pou yon seri de swadizan sèvis de ransèyman nan peyi Dayiti a, men de sèvis de ransèyman ki son inefikas, ki pa itil peyi a anyen, lèzami. Laprèv, yon gwoup teworis ayisyen ki al chèche yon gwoup teworis nan peyi Kolonbi, vin teworize popilasyon an jiskaske yo touye prezidan repiblik la. Nèg yo fè tout pakou sa a ke yo fè a, genyen ki gen plizyè mwa sou teritwa nasyonal la, swadizan sèvis de ransèyman sa yo pa t janm konn anyen, yo pa t janm mete prezidan okouran, yo pa t janm mete otorite yo okouran pou yo te kab, antouka, bòykote pwojè de koudeta sa ke moun sa yo te gen ki pral abouti ak asasina prezidan an. Ekoute byen lèzami, m ap di l byen pou moun pa di ke m di de bagay ke m pa di. Pwobableman si ANI sa a, yo te gentan mete l sou pye e l te gentan ap fonksyone de manyè efektiv, koudeta sa a oubyen asasina prezidan Jovenel Moïse la l te ka pa t fèt. Jovenel Moïse te ka pa t mouri jan ke l t ap li mouri la a. Ankò yn fwa, ANI an se yon bagay ke Jovenel Moïse te kreye paske tou senpleman peyi a gon bann bagay ke yo rele sèvis de ransèyman, li te vle inifye bagay sa yo pou l te kreye yon estrikti ki rele ANI ki ta kapab efikas, ki ta kapab finalman fè travay de ransèyman nan peyi a de manyè plizoumwen efikas. Objektif la, se te kreye sèvis sa a pou te kapab lite kont ensekirite, lite kont yon seri de moun k ap patisipe nan trafik zam nan peyi a, etsetera. Tout nèg te leve kanpe, tout nèg t ap kritike, paske tou senpleman yo konnen lè yo fè sa, li bon pou yo. Fòk yo destabilize l pou ke li pa monte, pou ke ANI an pa janm fonksyonèl, pou yo menm yo ka kontinye ap fè tout briganday ke yo vle nan peyi a la, ap chèche teworis aletranje vini, ap fè trafik zam nan peyi Dayiti, ap touye moun, ap manje moun, etsetera. Se lobjektif. Anpil fwa w ap tande yon seri de nèg k ap pale nan radyo, ap kritike yon seri de bagay, yon seri de desizyon ke Leta ap pran. Lè w wè y ap pale konsa, sa y ap di yo, betiz ke y ap di nan radyo tèlman dwòl, ou ta sipoze ri. Men moun k ap ri a se mwen menm ki plizoumwen kèt, èske m ka di mwen fòme, m pa konnen, men m gen yon minimòm de konesans ki ka pèmèt mwen konprann le bien, le mal. Men gen anpil nan nou nan mas popilasyon ki pa konprann anyen. Lè n tande moun sa yo ap pale, n ap panse se an favè nou, n ap manti, pa okipe yo. Lè w wè yon seri de moun mete yo anfas Leta, mwen di l plizyè fwa, yo mete yo anfas de yon seri de desizyon ke Leta pran, lobjektif se d'affaiblir Leta, se d'affaiblir Leta pou yo menm kapab montre pwisans yo anndan sosyete a. Ben egzakteman se sa k pase la. Dekrè sa a ki te kreye ANI an, li pa gen anyen, anyen, anyen ki ilegal ladan l, li pa gen anyen, anyen, anyen ki kòmsi gen rapò avèk la dictature, pa egzanp. Yon pral di mwen, di dekrè pa ilegal, paske konstitisyon pa bay prezidan dwa pou pran dekrè. M ap di w rapidman, dekrè sa a te pran nan yon moman kote le parlement haïtien pa egziste. On a l'habitude dans notre tradition, puisque tout tan n ap fè tenten nan peyi a, tout tan n ap fè betiz, anpil fwa, palman yo, palman nou yo souvan pa egziste. Anben, chak fwa ke palman nou pa egziste, moun ki prezidan, ke l te pwovizwa oubyen l te eli, l toujou pran yon kantite de dekrè ki itil peyi a antouka. Pifò bagay, pifò tèks nou genyen la a anndan sistèm jiridik nou an ki kapab itil jodi a la o venteyinyèm syèk, se dè dekrè yo ye. Paske bann valpa sa yo ke nou vote al nan palman, yo pa fè travay yo, olye yo fè travay yo, se visye al fè, se vòlè al vòlè, etsetera. Ki fè, sètèn fwa, ou vin twouve w nan yon moman kote se dè prezidan ki ap pran dè dekrè, oubyen dè gouvèneman k ap pran dè dekrè, dè dekrè kapab itil peyi. Epi aprè ou jwenn yon gwoup moun k ap di w, a se pa, se diktatè, l ap dirije pa dekrè, etsetera. Alòs, kiyès ki kreye sitiyasyon? Se yo menm. Paske tout dekrè sa yo, pifò dekrè sa yo, te nan men dè moun nan palman. Donk, dekrè yo, yo te pibliye nan yon moman kote pa t gen palman, pa gen moun ki ka di misye vyole lalwa, paske sa a se palman. Si le parlement existait, jamais de la vie, misye Jovenel Moïse ta fou, l pa ta ka pran dekrè. Non sèlman dekrè a, ni an gon yon ansanm de dekrè ki te pran, ki kapab itil peyi a. Kounye a ou menm premye minis, premye bagay, olye ke kòmsi ou antre nan gouvèneman ou di, ah, gen de bagay ki te kreye, e petèt gen de bagay ki pa t bon, selon lalwa, si m kapab, m ap eseye wè kouman m ka modifye, pote de aranjman pou tout moun. Olye ou fè sa, ou parèt ou di ou pral anile konplètman. Se ridikil, mesye Ariel Henry. Se ridikil. E le plus important, c'est que ou pa gen okenn dwa antanke premye minis pou di ou pral rapòte yon dekrè ke yon prezidan de la République te siyen. Dayè, la konstitisyon di l trè klèman. Lè n gade atik 159 konstitisyon, ki sa l di? Li di trè klèman ke yon premye minis la pou l fè egzekite lalwa. Oka ou prezidan repiblik la l ta anpeche, li ta absan, oubyen si l ta prezan sou demann li, premye minis lan kapab prezide konsèy dè minis, konsèy minis yo, e lè premye minis lan ap gouvène konsèy minis yo, li pa gen twòp pouvwa ke sa. Li genyen inikman yon pouvwa reglemantè ki gen rapò avèk règleman. An okenn manyè, moun ki premye minis lan pa kapab di li pral sispann, li pral entèprete lalwa, li pral entèprete yon seri de ak, li pral entèprete yon seri de dekrè. Li pa ka tou deside pou l pa egzekite lalwa. Èske n tande? Le Premier ministre, en cas d'empêchement du président de la République, a un pouvoir réglementaire. Donk, premye minis lan, li pa ka nan zafè arete, li pa ka nan zafè dekrè, li pa ka nan bagay si se konstitisyon n ap pale. Bon, la, ankò yon fwa, m di malerèzman, m fè apèl a konstitisyon, men nou pa nan zafè konstitisyon, se briganday ke n ap fè. Men m site atik sa, se jis pou m montre nou ke sa misye ap fè yo, yo pa nòmal. Ou pa ka di ou pral anile yon seri de desizyon ke lòt la te pran. Alòske ou te gentan ap prepare w pou te vin sèvi l kòm premye minis. Men nou mechan, mesye. Nou mechan. Nou mechan anpil. A un moment donné, fòk nou montre ke nou gen nen nan figi nou. Li pa posib. Yon seri de bagay ke mwen menm mwen t ap di de Ariel Henry. Mentnan, mentnan, te m tou pwofite fè yon ti pale avèk yon seri de moun, yon seri de gwo bout tonton jounalis ou tande k ap pale nan radyo ki ap reklame jisteman yon prezidan. Yon seri de moun ou tande k ap di w nan radyo, o peyi a, selon konstitisyon an, li Hein, l'exécutif se yon exécutif à deux têtes, yon prezidan, yon premye minis. Oh, se ilegal, se enkonstitisyonèl sa Ariel Henry ap fè, paske Ariel Henry pran tèt gouvènman, bagay sa yo, alòske konstitisyon di fòk gen prezidan. M ap di nou, mesye, fòk nou pa fè sòt nou rankontre avèk lespri moun. Konstitisyon an, sèt, li di le système, deja, le système politique haïtien, ou rekonèt gon exécutif à deux têtes. Men konstitisyon sa a, notamman nan atik 149 la, di trè klèman, si toutfwa prezidan ta gen pwoblèm a un moment, ebyen, gen posiblite pou se premye minis lan ki ap prezide konsèy minis yo, ki li menm ap fè yon seri de bagay anndan peyi a, k ap gen pouvwa pou fè yon seri de bagay, notaman òganize lèzeleksyon. Sa vle di, si konstitisyon an prevwa, o ka ou gon anpèchman prezidan pa la, enben, le conseil des ministres présidé par le premier ministre ap òganize eleksyon. Sa vle di, deja, konstitisyon an bay gouvèneman an dwa, bay premye minis lan dwa pou ke li konvoke pèp la, pou ke pèp la al vote nan yon eleksyon k ap fèt. Tande yon bann nèg ap pale anpil nan radyo, gwo jounalis ap di kouman Ariel Henry pral fè konvoke pèp la, ansyen komis, bagay sa yo. Mesye, fòk nou pa fè sa. Atik 149 konstitisyon an di trè klèman, si prezidan an pa la, hein, dans certains cas, le premier ministre, ok, ap dwe pran responsablite l. Pandan l ap prezide konsèy minis yo, enben, l ap pran responsablite l pou l òganize eleksyon nan peyi a pandan yon peryòd de 3 ou 4 mwa. Donk, pa fè sa. Pa fè sa. Donk, konstitisyon an bay, li bay gouvèneman dwa pou ke l konvoke pèp la pou vin nan eleksyon. Donk, sa a pa mache. Afè nèg ap di ke konstitisyon pa prevwa yon egzekitif a yon sèl tèt, manti. Sa e plas n ap kreye pou n kapab vin fè lajan. Lè yon nèg ap di m ke premye minis pa ka nome direktè jeneral, premye minis pa ka nome anbasadè, pa ka revoke. Men kèl enterè yo di a la? Sa vle di nou bezwen fouye yon moun pa nou anndan palè nasyonal nan moman la, san ke l pa al nan eleksyon, epi yon fwa ke moun sa rive pou l kapab ap revoke moun, mete moun pa l, mete ti zanmi l, mete ti madanm ni, mete kouzin ni, mete tonton l, etsetera, vin fè gagòt. Se sa n bezwen. Se sa n bezwen. Si n bezwen pran kontwòl bagay sa yo, ben degaje nou. Al nan eleksyon. Al nan eleksyon, si pèp vote nou, lè sa n ap prezidan pa nou, epi prezidan pa nou ap monte, epi l ap revoke tout anbasadè sa yo la, revoke tout direktè jeneral, lè sa nou menm n a kapab fè sa ke nou vle anndan peyi a. Pou jounalis k ap pale bagay sa yo, m ap di nou, bay moun lapè. Bay moun lapè. Nou pa bezwen yon prezidan la, jodi a. Nou pa bezwen yon prezidan. Moi, j'ai horreur de ça. Li twò fasil. E poutèt sa n ap kraze peyi a. Gon gouvèneman, malgre m sot kase met nan men Ariel Henry la, men m ap di nou. Gon gouvèneman, si n pa dakò yon seri de bagay, enben, fè yon seri de egzijans ak Ariel Henry pou l kapab mete kay l o pwòp pou òganize eleksyon nan peyi a la, nan 6 oubyen 8 pwochen mwa k ap vin la yo. Ok? Donk li ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen. Bon, brèf, se te jis de parantèz ke m t ap fè sou sa ke gouvèneman ap regle. M panse ke n ap vin avèk yon lòt videyo pli ta, nou pral pale an lon e an laj sou dosye sa. Ok? E Martine Moïse kite peyi Dayiti. Martine Moïse kite peyi Dayiti jodi a, li ale Ozetazini Damerik. Se pa de kòmantè m wè ki p ap fèt, de moun ki ap pale, de moun ki ap kritike, de moun, lè m di nou sa anpil pawòl. Bon, mwen m ap di nou trè klèman, je n'ai aucun problème. Paske Martine retounen Ozetazini Damerik. Paske m pè pou, malgre l gen moun k ap sekirize l, m pè pou li. Paske si moun sa yo, si raketè, teworis nan peyi Dayiti kapab òganize atak sa kont Jovenel Moïse jiskaske yo touye l, yo asasine l, pete je l, kase pwent li, jan ke yo fè l la, an reyalite, m pa kwè se 3 grenn moun k ap sekirize Martine Moïse ki ta kapab anpeche ke nèg yo fè l menm bagay. An reyalite, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Si Martine Moïse vin nan peyi Dayiti depi tann dat sa a, epi se sa k pase, nou pa tande l, lajistis pa tande l, se pa fòt Martine. Martine Moïse pa dwe esklav lajistis ayisyèn non plis. Li gen bagay li pou l al regle, fò l pran swen tèt li, fò l repoze l, li byen fèt pati. Si n bezwen l, n a konn kisa pou n fè. N a konn kisa pou n fè. Dayè, poko menm gon bon ankèt ki ouvè vre. Paske kiyès ki fè ankèt lè gon krim nan yon peyi, nan peyi Dayiti? Se yon jij denstriksyon. Prè de 22 jou aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, komisè gouvènman an kenbe dosye a byen di nan men l. Li poko janm sezi kabinè denstriksyon pou ke yon jij denstriksyon.